Pwovèb 6, vèsè 20, li di, Pitit mwen, toujou fè sa papa w di w fè, pa janm bliye sa manman w te montre w. E nan Pwovèb premye vèsè 8, li di, Pitit mwen, koute papa w non lè l ap ba w bon levasyon. Pa janm bliye sa manman w te montre w. Efezyen 6 vèsè premye li di, Timoun, se devwa nou tankou moun ki kwè nan Senyè a pou n obeyi papa nou ak manman nou, paske se yon bagay ki dwat devan Bondye. Kolosyen 3 vèsè 20 di, Nou menm timoun, se devwa nou pou nou obeyi manman nou ak papa nou nan tout bagay, se sa k fè Bondye plezi. Nou li kat vèsè, Pwovèb 6 vèsè 20, Pwovèb premye vèsè 8, Efezyen 6 vèsè premye, Kolosyen 3 vèsè 20, ki di menm pawòl la. Li di pitit nou dwe obeyi ak manman nou oubyen ak papa nou lè yo pale avèk nou. E se nòmal, se sa Labib mande pou yon pitit tande yon manman lè l pale, tande papa lè l pale, obeyi ak manman w nan konsèy l ap ba ou, e se nòmal. Men se si manman w ta ba w move konsèy. Gen moun ka di, bon, kouman manman ka fè bay move konsèy? Ebyen, maten an n ap wè de manman ki te bay pitit yo move konsèy. Se sijè mesaj la sa. De manman ki te bay pitit yo move konsèy. Se sijè mesaj la. Ou konnen mwen, ou konn mesaj yo toujou klè. Se pa vre? Lè m preche, m vle pou tout moun konprann. M ta swete tout moun rete anndan legliz la. Alò, lè m di anndan legliz la, se pa andeyò. De manman ki te bay pitit yo move konsèy. Gen moun ka di, yo pa ka konprann, e daprè Labib, sa pa ta dwe fèt, paske dayè Labib di pitit yo se pou yo tande, obeyi ak manman yo lè l pale avèk yo. Ann ouvè Bib nou nan Jenèz, chapit 27. N ap wè nan pasaj sa a, yon manman ki te bay yon pitit gason l move konsèy, ki te mal dirije pitit gason sa a. Se Rebeka. Rebeka te bay pitit li move konsèy. Rebeka te bay Jakòb move konsèy. Sa e premye pwen mesaj la. Rebeka te bay Jakòb move konsèy. Rebeka pa t nenpòt moun non. Daprè Labib, Rebeka se te yon fanm vètyèz, yon sèvant Bondye, yon moun yo di ki te trè ospitalyè. Labib pale anpil de Rebeka kòm yon fanm de Dye. Men tout moun gen feblès. Tout moun gen yon erè. Enben, se te feblès. Nan Jenèz chapit 27, dabò n ap wè vèsè premye a 5, n ap wè Izarak ki te pase Ezayi yon lòd. Vèsè 1 a 5, E Izarak pase Ezayi, pitit gason l, yon lòd. Ki lòd li te ye? Men sa li ye, Izarak te fin vye granmoun, je l pa t bon. Li pa t kapab wè ladan yo ankò. Li rele premye pitit li, Ezayi, li di l konsa, Pitit mwen. Ezayi reponn, Men mwen wi, papa. Izarak di l, Ou wè jan m vye, jan m vye, fin vye. Mwen pa konn ki jou m ap mouri. Tanpri, pran zam ou yo, flèch ou yo ak banza w la, Ale nan bwa a chache jibye pou mwen. Lèfini, pare vyann nan jan ou konnen mwen renmen n nan. Pote l ban mwen, m a manje, epi m a ba w benediksyon anvan m mouri. Men yon lòd Izaak pase pitit gason l Ezayi, e lòd sa l pase l la, se pa yon preferans li gen pou Ezayi, men se yon prensip. Premye pitit gason nan fanmi an, lè papa l mouri, se li ki plase alatèt lòt yo, gen kèk privilèj. Se li ki dwe jwi yo. Sa vle di se yon bagay ki nòmal sa Izaak fè a. Se pa paske l renmen ni plis. Se pa yon lòt bagay men youn nan bagay yo se ke se yon prensip biblik. Premye pitit gason an dwe jwi privilèj ke lòt yo pa jwi. Sa vle di Izaak fè yon bon bagay, Izaak pase yon bon lòd e yo di Ezayi reponn. Li obeyi, li vle obeyi ak papa l ki mande l pou l fè yon bagay. Lòske nou gade nan vèsè 6 a 10, e nou pral wè reyaksyon Rebeka, ki se manman Ezayi. Lè sa a, Rebeka di Jakòb, pitit li a, Men mwen fèk tande papa w di Ezayi, frè w la, 'Al chase jibye pote pou mwen kwit m a manje, apre sa, m a beni w devan Senyè a anvan m mouri. Kounye a, Rebeka pral pase lòd pa l. Rebeka pral pran yon lòt direksyon, li pral fè Jakòb pran yon lòt direksyon. Pa bliye, Izaak pase Ezayi lòd, premye pitit gason l. Rebeka li menm, li pral pase Jakòb yon lòd. Li di, Men sa m tande papa w di. E kòmsi l ta di, Men sa m tande l t ap di. E kòmsi sa l di yo pa kanpe sou anyen. Vèsè 8, li di, Koulye a, pitit mwen. Kòmsi Ezayi pa pitit li? Kòmsi Ezayi pa pitit Rebeka? Li di, Koulye a, pitit mwen. E kòmsi talè a, Izaak t ap pale a pitit li. Kounye a, Rebeka menm pral pale a pitit pa l. Koulye a, pitit mwen, koute sa m ap di w, fè sa m mande w la. Rebeka di Jakòb, Se pou w fè sa m mande w fè a. Li di, Al pran de jenn kabrit byen gra nan bann nan, pote yo ban mwen. M a pare yo pou papa w, jan w konnen l renmen l nan. W a pote l bay papa w, l a manje, l a beni w anvan l mouri. Men yon lòt lòd Jakòb resevwa nan men manman l. Ou wè sa n sot di talè a, nan tout vèsè nou sot li yo, kote Labib egzòte timoun yo pou yo koute manman yo, paske yo konnen manman yo dwe ba yo bon konsèy, manman yo dwe mete yo nan bon chemen. Men kounye a, men Rebeka ki di Jakòb fè yon bagay kontrè ak sa Izaak mande Ezayi pou l fè. Nan vèsè 11, nou jwenn reyaksyon Jakòb. Nou wè repons Jakòb. Jakòb reponn manman l. Nan repons Jakòb la, nou wè evanjelizasyon ladan. Èske w la? Nou wè levanjil preche nan vèsè sa a. Jakòb reponn manman l, Men manman, Ezayi frè m nan, li gen pwal sou kò li. Mwen menm, po pa m lis. Si papa m manyen m, l ap wè se twonpe m ap twonpe l. Lè sa a, li pap ban m benediksyon. Olye l ban m benediksyon, se malediksyon m ap jwenn. Èske w wè yon pitit ki preche manman l di l fè yon bagay, men li di manman, e kòmsi l ta di manman, m pa konprann sa w di m la a. Se twonpe ou pral fè m twonpe papa m ak Ezayi, paske po frè m nan gen pwal sou tout kò l, mwen po m pa genyen. E kòmsi m pral pran yon bagay ki pa pou mwen, lè papa m wè sa, l ap wè se twonpe m ap twonpe l. Olye m jwenn benediksyon, se malediksyon m a jwenn. Si Rebeka te nan li menm, Li ta dwe pran konsyans. Li ta wè yon timoun, yon pitit li k ap preche l. Men, nan vèsè 13, Rebeka pa pran konsyans. Rebeka pa pran konsyans paske sa l vle a, fòk se li ki pa. Sa vle di nou gentan wè la, Rebeka, lanmou l genyen an se pou Jakòb. Li pi renmen Jakòb pase Ezayi. Gen manman k konn di, a mezanmi, manman pa konn renmen yon pitit pase lòt. Anvan menm m rive pi lwen, m ap voye w kesyon sa lakay ou. Èske w pa gen yon pitit ou pi renmen pase youn nan tout sa w genyen? Al reflechi. Manman ta dwe pran konsyans, li ta dwe di, Kèt! Gade, se mwen k pou ta met pitit mwen nan bon chemen, se mwen k pou ta mete l nan limyè, men m voye l al fon magouy, e kòmsi pitit la di manman, sa pa bon. Manman ta dwe pran konsyans. Men, malerezman, Rebeka, nan moman sa a, m pa konn sa k te pase l. Manman reponn, vèsè 13, Madichon labarou a va tonbe sou mwen, pitit mwen. Ou menm, fè sa m di w fè a, al chèche kabrit yo mennen ban mwen. Malediksyon labarou a va tonbe sou, men sa m di w fè a se pou. Gad yon sitiyasyon Jakòb twouve l. Jakòb se manman l. Li obeyi. Men anvan l obeyi a, li preche manman. Ou menm ki la, Labib di w obeyi ak manman. Men si w gen levanjil nan ou, e manman w ta vle mennen w nan yon lòt direksyon, se pou w ba l levanjil. Se pou w preche l levanjil. E pa di se bon. Gen moun ki konn rive nan yon sitiyasyon, yo di yo konvèti, yo obeyi ak manman yo pa menm konvèti, yo di, oh se manman m. Levanjil pa nan manman ak papa. Le salut est personnel. Manman w di w fè yon bagay, manman w di w pran yon direksyon, se manman m ou ye vre, men m pap ka fè l paske m pa ka dezobeyi ak Labib. Jakòb ale, l al chache bèt yo, li vini pote yo bay manman an. Manman an ap kontinye nan move direksyon toujou wi. Jakòb obeyi manman l, l ale. Nan vèsè 15 a 17, nou wè riz Rebeka te genyen. Lè l vini, li prepare manje a. Apre sa, men sa l fè. Rebeka pran rad Ezayi, premye pitit li a. A, wi, e pitit pa l, nou konnen pa t pitit li. Rebeka pran rad premye pitit li a, bèl rad ki te genyen an, li mete l sou Jakòb. L ap abiye Jakòb an Ezayi. Avèk po kabrit yo, li kouvri bra ak kou Jakòb, paske l pa t gen pwal. Li kouvri l, sa vle di, pou Izaak kapab wè se Ezayi. Apre sa, li bay Jakòb manje avèk pen li te fè. Jakòb al jwenn papa l, li di, Papa! Izaak reponn, Men mwen, pitit mwen, kilès nan nou ki la a? Kilès nan nou ki la a? Jakòb reponn, M pa konn si w konprann kote m ye la a. Izaak mande, Kilès nan nou ki la? Jakòb reponn, Se mwen menm, Ezayi. Se riz manman an. Premye pitit gason w nan, mwen fè sa w di m fè a. Li leve non chita manje vyann mwen prepare pou ou a, apre sa w a ban m benediksyon an. Èske benediksyon an se pou Jakòb li te ye? Manman l voye l al pran paske se li l renmen. M renmen w sa se e pou ou m vle sa a. M pa vle l pou dezyèm pitit la, m pa vle l pou twazyèm nan. Epi a di pa gen yon konn renmen pase lòt. Izaak di Jakòb, Wè, manman tèlman fèy Jakòb, Jakòb kounye a, Jakòb gentan yon filozòf. Menm si manman pa di l fè yon bagay, li gentan konn kisa pou l fè. Izaak di Jakòb, Ki jan w fè jwenn bèt la vit konsa a, pitit mwen? Paske, lè pou lè l voye Ezayi a, li pa ta dwe gentan rive. Jakòb reponn, Senyè a, Bondye w la ede m, li fè jibye yo vin devan. Èske w la? Jakòb tèlman gentan rive lwen nan riz manman an, kounye a l konnen pou l met non Bondye. Se Senyè a. Wè, lè yon moun andisi nan peche, toutan Lespri Bondye poko penetre l, l ap efondre nan mal la. Pa gen anyen l p ap fè. Li nonmen non Bondye, se Senyè a, wi, ki fè yo vin devan m. Izayi di, pwoche non, vini pou m manyen w, pou m wè si wi ou se non, si se ou, Ezayi. Izak genlè gen bon sant. Jakòb pwoche bò kote Izarak, papa l, li manyen l, epi Izarak di, Vwa a se vwa Jakòb, men bwa a se bwa Eza. Ou pa ka twonpe nan vwa a. Se vwa Jakòb ki pale, men lè l manyen paske l pa wè. Se vwa Jakòb ki pale, men lè l manyen, li di, men sa se Ezayi. Li pa t rekonèt Jakòb paske li te gen pwal. Li di, Se vre, se vre, se Ezayi pitit mwen ki la a. Jakòb reponn, Se mwen, wi. Izaak di, Sèvi m manje m a manje, vini bo m. Li bo papa l. E papa ba li benediks. Rebeka bay Jakòb move konsèy. Li pran benediksyon an. E pa de pawòl non li di. Li di, san kò pitit mwen an tankou san yon jaden Senyè a beni. Sa Ezayi t ap pale. Sa benediksyon e pou Ezayi li ye. Li di, se pou Bondye ba w lawouze ki sòti nan syèl la, se pou l fè jaden w donnen anpil, se pou l ba w bèl rekòt ble ak rezen, se pou kantite pèp soumèt devan w, eksetera, eksetera. Li pran benediksyon an. Li ale. Èske se pou li l te ye? L al pran yon bagay ki pa pou li. Men sou direksyon de. Sa grav wi. Gen moun ki ka di, ah, sa fè pou m ap di la, e bagay ki pase nan Jenèz, Jenèz 27 bay Rebeka, sa w ap vin pale la a? Bagay sa yo pa fèt kounye a ankò. N ap vini. Yo di, Izayak te fin beni Jakòb. Pandan l fin beni Jakòb, apèn li ta pale, Ezayi pa vrè, bon Ezayi a. Fo Ezayi ale, vrè Ezayi a parèt. Li di, Papa, men mwen, m pot manje a ba ou. Li di, Kiyès ki la a? Li di, Se mwen menm Ezayi, premye pitit gason w nan. Tande Izaak tande sa, l sezi, li tranble tankou yon fèy bwa, li di, Kilès ki te pote manje ban mwen an, m manje, m bwè, m bo l, e m ba li benediksyon an? Se pa ou menm? Ezayi sezi, li sezi. Ezayi reyalize Jakòb pran. Gen moun ki ka di, bon, bagay sa se yon bagay ki pase Ansyen Testaman, mwen menm kòm manman, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. N ap vin sou sa. Men pa gen anyen ou fè ou p ap peye konsekans. Jakòb peye konse. E sa k fè, lè yon moun vle mennen w nan move chemen, pa tande l, paske lè w ap pran baton, se ou k ap pran baton. Wè, sèpan te fè Adan e Èv peche. Lè Letènèl te vin ap sèvi avè yo, li pa menm konnen si se sèpan te fè w peche, men ou peche w ap pran ba. Jakòb peye sa l fè a. Li pa menm konn se manman w ki te fè w. Lè kounye a wè sa k rive, kòm gen pwoblèm, Ezayi di m ap touye misye kanmenm. Ezayi gon hèn nan kè l, Jakòb vòlè benediksyon, li di m ap touye l. Kounye a Rebeka gen pwoblèm. A pitit gason kounye a di papa, pitit, men Ezayi move l ap touye pito sove al ka yon fanmi m nan yon lòt peyi, tann kòlè misye fin pase wa tounen wè, wè konsekans la, kounye a l pral prive de pitit ga, li voye misye jis nan yon peyi k ap fè l rele Laban, l ale lè l rive kounye a l pral travay. Laban di, ebyen se fanmi m ou ye, ou pa ka travay pou granmesi, kisa w vle? Li di, mwen gen yon bèl pitit fi yo rele Rachèl la, m ap travay pou li pase m renmen l. Li di, pa gen pwoblèm, w ap travay setan avan w jwenn li. Jakòb travay setan, lè yo rive yo fè bèl fèt, seremoni, ou konprann? Bagay konsa, olye yo bay Rachèl, yo ba l Leya. Li pa ko konn sa non. Se lè l leve menm maten, li wè se Leya. Li, O! Laban, tonton nou, kisa w fè m la a? Ahan! Sa w plante, se li w ap rekòlte. M gen yon vèsè m renmen anpil, e sè jou si m li l, sitou pou sa k ap pase ann Ayiti. Nan Ezayi 33, vèsè premye. Li di, Malè a ou menm k ap ravaje ke yo poko ravaje. Malè a ou menm k ap piye ke yo poko piye. Kan ou fin ravaje kont ou, yo pral ravaje ou tou. Kan ou fin piye, yo pral piye ou tou. Vèsè sa a, m li l, m di l anpil sè jou si, sitou pou peyi Dayiti. Letènèl gen pou l frape pye l kanmenm. Jakòb di, Kisa w fè m la a? Te kwè se pou Rachèl mwen travay? Apa se Leya w ban mwen? Apa w twonpe m? Kisa w fè la a? Li t al twonpe Eza? Li voye yon lòt moun twon Laban di, Bò isi a, ti sè pa ka mare anvan gran sè. Se ti sè a ou te mande, nou ba w pi gran. Kounye a, si pou w jwenn lòt la, w ap jwenn li kanmenm wi, men w ap travay setan ankò. Kounye a, Jakòb travay 14 an. Pou l ka gen toude fi. Sa se yon premye konsekans peche li jwenn. Dezyèm konsekans li jwenn, daprè sa yo di, Jakòb pa t wè manman l ankò. Rebeka pa t wè Jakòb ankò non. L ale nan yon lòt peyi, li pase 20 an ka Laban, l fin travay 14 an pou de medam yo, l travay pou lòt bagay pou 6 an. Dezyèm konsekans ankò te gen twazyèm konsekans, Laban twonpe misye lè pou l peye l. Ou konn yon pawòl bèt k ap diskite, lè l konn tèl bèt se pou li, Laban di monchè e pa konsa bagay yo ye non, sa se pou mwen. Yo twonpe l lè pou yo peye l. E youn nan konsekans ankò, e Jakòb te peye, li te gen de madanm, Leya ak Rachèl, pandan yo sou wout, l ap retounen kay papa l apre 20 an. Pandan Rachèl sou wout l ap akouche, li mouri nan akouchman. Enhen. Sa w plante se li w ap rekòlte. Gen moun ki di jodi a, sa w di la sou Rebecca, pa bliye, Rebecca était une femme de Dieu, une femme vertueuse. Rebecca te Rebecca pa t yon sèvant Bondye. Chak moun gen feblès. Sa pa vle di Rebecca pa t yon sèvant Bondye, men sa se te erè pa l. Li te prefere Jakòb. Menm jan gen manman jodi a k prefere yon pitit pase lòt. Menm si w pa dakò m ap di sa. Gen manman jodi a k prefere yon pitit pase lòt, ki renmen yon pitit pase lòt, k ap fè tout sakrifis li pou sa, men si se sa l pa kè. Tout se pitit ou yo ye. Sa ka pi de byen, sa ka pi gen konpòtman, l kapab obeyi a ou menm, lòt la ka pa obeyi, men fò w jere yo. Se pa w yo ye. Gen moun ki ka di mwen menm, sa Rebeka fè a m pap fè l, men ou fè lòt bagay. Papa di pitit gason ak pitit fi nan kay la, m pa vle w gade chanèl sa. Depi papa pa la lekòl la, kote manman ye? Men manman ka di, eh, men papa pral vini wi, men papa nou pral vini wi, sèlman ranje kò nou wi. Sa se di lè papa pa la lekòl la, papa pa vle yon bagay ou menm ou vle l, kote edikasyon an? Pafwa timoun yo pran woulib, yo mande papa yon bagay li pa ba yo, y al kot man, e menm bagay Rebecca fè. Ti gason al kot papa l di m bezwen yon tenis. Nèg la gen 15 tenis wi. Poutèt li wè timoun lekòl gen tenis, yon tenis ki fèk parèt, li ta renmen genyen. Papa di m pa gen kòb, non sèlman m pa gen kòb, ou pa nan nesesite yon tenis. Li al kot manman l, l ap plen, o m di papa m bezwen yon tenis. Si w te manman w t ap di al chita, sa papa w di se? Ou pran kredi kat ou. W al achte tenis san papa pa konn? Se gade papa gade w yon bèl tenis a pran? Ou se yon Rebeka. Ou se yon Rebeka. W ap kraze fwaye a, w ap divize. Anpil fwaye jodi a yo divize, sa se pitit manman, sa se pitit papa. Papa pa vle yon bagay, li di l ap sòti, papa di non m pa vle w al tèl kote. L al kot manman an. Si se t Ayiti, ou konn sa k t ap rive? Kòm isit se sitirans. Manman ta konnen. Papa w di m pa, ou pa vle. Ou konn sa k rive? Gon sikonstans ki ka rive, yon papa ka pa vle yon bagay, l ale kot manman an, manman an pa vle tou, kounye a kisa k pase? Ou ka al kot papa. Ou ka al kot mari w, ou di bon, m wè entèl te parèt la, l te mande tèl bagay, m pa wè se yon bagay ki grav, kisa w panse? An nou fè l pou li. Kounye a papa ap tounen kot pitit la, byen ok, m ba w chans la ou mèt fè l. Se sa. Men, ou menm ou pase sou papa a, ou fè pa w, ou pa gen kòb, kredi kat ou itilize ou achte tenis, sa vle di ou fè pitit la wè ou menm, ou pa tchip, ou konprann, ou menm ou pa kras, ou p ap sere pou li, tout sa w genyen se pou li paske w renmen l. Èske se renmen w renmen l vre? Kounya kisa w fè l papa, ou fè l gon hèn nan kè l pou pa? Se ou ki renmen m papa m pa ren. Non, rebe kò yo. Jodi a, anpil fwa, papa ap met disiplin nan kay la. Manman kraze, papa ap kòde, manman ap dekò. Kòman w konprann yon jèn fi leve nan yon kay, manman klin kay la byen pwòp, tout bagay pwòp, li parèt li sal yon asyèt, li kite l nan senk la. Papa di w ap lave l wi, se ou k pou lave l. Mwen m pap lave l, se ou k pou lave l e se nòmal. M ap kite l la pou lave. Manman pase dèyè li la. Sitirans. Kòman yon timoun fè nan yon kay, li pa pral lekòl, li pral travay, li jwenn senk la byen pwòp, li sal yon kiyè, li sal yon asyèt, li kite l pou lè manman l sot travay pou l lave pou li. Alò manman w se yon tyoul. Manman w se yon ti sentaniz. Manman w se yon esklav. Manman w se yon bòn, kòm yo di Ayiti. Ou sot travay 8 èdtan, 10 èdtan, ou pase nan makèt, lè w rive, se ou menm ki ranje makèt la. Lè w rive, se ou k pral fè manje a, e depi maten nan kay la wi, li prèt pou marye wi, pa vre? Men l pa ka kuit yon diri. Se ou lè w rive ki pou fè l. E poutan, pandan l nan kay la, l nan entènèt, li nan telefòn, li sal yon asyèt, li sal yon kiyè pou w lave lè w vini. Men ou merite baton. E manman ki merite baton. Ou ka lave yon asyèt pou yon timoun li sal wi men ok ou tap lave asyèt timoun nan se pa ou pa lave men li pa ka abizew sa vle di li pa ka manyen zong e zong yo tèlman long tou se fo zong yo mete yo pap ka lavel zong yo twò bèl kòmsi gen manman ki pa vle timoun yo fè travay e lèl fin marye la diw kòman poul kite yon diri lèl fin marye la manman m bezwen fon sòs pwa la kijan poum fèl kote e pat lakay ou te. Ou pa janm montre l an. Gen k pa vle konn fè anyen tou men ou menm pafwa ou responsab. Paske gon laj yon timoun genyen ou pa dwe leve fè breakfast pou li. Gen moun ka di kisa frè pou m ap di la maten an. E pa tout lè fwa pou y ap pale de adiltè, de vòlè, de mansonj. Mesaj sa yo enpòtan tou. E pa tout lè, gon laj yon timoun genyen ou pa ka ap lave souvètman l pou li. Gon laj yon timoun genyen ou pa ka ap fè breakfast pou li. Se li k pou fè l. Se li k pou fè londri a. Li kapab. E si w pa la, l ta dwe konn fè manje nan kay la. Menm si sè Mona pa la, li mèt al fè 2 mwa deyò wi. Rachel ap teke m. M bezwen pwason, l ap ban mwen l, l ap ban m makawoni, l ap ban m griyo, l ap ban m tout bagay. Kijan, kouman w fè gen 20 an, 22 zan w pa ka fè manje? Gen pa sou sa, men manman yo pa janm montre yo tou, li pran tout chay sou do l, li fè 12 èdtan ap travay, li vini, li pase nan makèt, li lave asyèt, li lave chodyè, li fè londri, tout sa pitit la menm fè l pou li kòmsi se yon plezi, li renmen l, pitit la menm nan entènèt lap tchatchatchatchatcha, manman l ap bourike, e bòn nan wi, ou pa bòn, ou dwe renmen pitit ou, ou dwe ede pitit ou, men gon jan w konpòte w kòmsi se yon bòn ou ye, ou pa bòn. On bourik fè pitit pou do l poze kote gen bagay se li k ta dwe fè l. Petèt ou kapab di sa Rebeka te fè a ou pa t ap fè l, men sa w fè yo sanble ak Rebe. Anpil fwa nou menm blame mari nou devan pitit nou. Pitit la di papa yon bagay li pa vle, ou ta konn papa a de devan pitit la di oh bon sa w genyen wap bay timoun nan pwoblèm nan, poukisa w pa ka kite l al tèl kote, poukisa w pa ka kite l fè tèl bagay, ou blaze papa. Antre nan chanm avè l di bon, mwen di nou li pral nan yon pwogram tèl lè tèl kote, m pa wè se yon pwoblèm. Men w blame l. Ou konnen anpil kay jodi a, pitit yo jwenn plis respè ke papa, ke pafwa ke manman tou. Se kòmsi. Gen moun ki plis ka blame mari yo ke pitit gason yo. Alò se byen wap fè pou li. Gon pitit ki tal nan prizon. Rive yon lè manman l pral wè li di ou pa bezwen vin wè m. Se ou k fè m la. Ou te tolere m twòp. Ou te sitire m twòp. Gen bagay m tap fè w te konnen ou pa janm di papa m sa. E lè papa m ap pale, lè papa m fache. Ou di kite ti gason an repo. Ebyen kite l an repo non. Wa al wè l nan prizon an. Depi w sitirè, depi w tolere twòp, pitit ou gen pou l al nan prizon, pitit ou gen pou l pran dwòg, li gen pou l fimen, paske ou wè bagay yo, ou konnen yo pa vle pale yo, ou kache yo. pa vle l vin wè, li di, se ou k fè m la. Ou te konnen. Gon kòb yon pitit ou ap ba ou epi w di mande, nan ki travay ou ye? Gon kado pitit ou ba ou, ou konnen se yon ti patay l ap fè, apèn yon 150 dola ou touche. Men w pa ka fè m ap kado bagay 3, 4, 500 dola. Kote w jwenn kòb la? Kouman w fè gen machin sa a? M konnen ki travay w ap fè. Pafwa, nou konnen, men nou kache sa. Pi devan nou pral kri. Rebeka bay pitit li move konsèy. Dezyèmman, nou pral wè yon dezyèm manman ki te bay pitit li move konsèy. Se Ewodyas. Ewodyas. Ewòd te fè arete Jan Batis. Poukisa? Paske Jan Batis te di l konsa, Monchè, ou pa gen dwa pran madanm frè w pou w verite. Men se nòmal. Li di, ou pa gen dwa pran madanm frè w. Poutèt sa, li lage l nan pri. Se chèf li ye, se otorite li. Kounye a, li nan prizon. Ewodyas menm, li menm, li fache. Li rayi Jan Batis paske Jan Batis ap fè l pèdi pen, ou konprann? M wè yon nèg k ap vin ede m la, ou konprann, w ap vin di se madanm sesi, ki bagay sa? Li rayi l, li ta vle tiye l. Men li pa t ka. Yon jou, te gen yon gran fèt Ewòd t ap fè, nou nan Mak chapitre 6. Yo di jou Ewodyad la, Ewodyas la te fin rive, se te jou fèt Ewòd, jou sa a, Ewòd te fè yon fèt pou tout zotobre nan gouvènman an, gwo bagay, ansanm ak gwo chèf nan lame. Pitit fi Ewodyas la antre nan sal resepsyon an, li danse, li danse! Sa te fè Ewòd plezi. E pa ti pa pitit Ewodyas la, madanm li vòlò a, wi. Men madanm ki pa pou li a. Li danse, sa fè l plezi. Li di konsa, Mande m nenpòt sa w vle, m ap ba ou l. Paske ou tèlman danse, sa fè m plezi. Ewòd sèmante nan vèsè 23, Mak 6, vèsè 23. Li sèmante, li di konsa, Tout sa w mande m, m ap ba ou l. Li te mèt mwatye nan gouvènman an. Waw! Gade yon sèman. Men madmwazèl la se yon jèn fi li ye. Li pa konprann sa pou l ta mande. Li pral mande manman l yon kon. Se sa, pitit mwen. L al di manman an, Men ki sa, pandan m danse nan sal la, Ewòd kontan. Li di m, ki sa m vle, nenpòt sa l vle m ap ba li. Li te mèt mwatye nan wayòm. Manman, kòm manman, ki sa w panse m ta mande? Ou konnen, Ewodyas te gen Jan Batis nan kè l pou l touye. Li di, Mande l tèt Jan Batis. Pote tèt Jan Batis ba w la. Jèn fi a tounen nan sal la, li di wa Ewòd, M ta renmen w pote tèt Jan Batis sou yon plato la ban mwen rapid. Ewòd gen pwoblèm paske li pa ta renmen tiye Jan Batis. Men l te sèman. Li voye al pran Jan Batis, yo dekapite l nan prizon an, yo koupe tèt Jan Batis, yo pote nan yon plato bay tifi a, sur la demande de, sou demand manman l. Manman li pot tèt Jan Batis, sa vle di, Ewodyas t ap montre pitit li kòman pou l gen rankin. Kòman pou l gen ènmi, kòman pou l rann mal pou mal, li bliye. Alò, potko rive vèsè sa a. Men, daprè lapawòl Bondye, ou pa dwe rann mal pou. Autant que cela dépend de vous, soyez en paix avec tous les, aimez vos ennemis. Li di pote tèt Jan, yo koupe tèt Jan Batis, yo pote ba li kounye a, Ewodyas santi li satis. Gade yon manman. K ap bay pitit li move kon, li fè yo touye Jan Batis. Sa vle di li montre pitit la la, lè yon moun fè w mal, se pou fè l. Li antrene l nan move direksyon. Li antrene l nan move bagay. Ou pa t ap fè l non, men pa vre? Men, ou konn di pitit ou a pa janm al kay matant li a? Amèn. Poutèt ou gon pwoblèm a sè w, fò pitit ou gentan konnen. Ebyen, anpil fwa nou di bagay yo pase nan labib lontan, nou menm nou pap fè yo, men sa nou fè yo sanble. Poutèt ou gon pwoblèm a sè w la, ou pale pwoblèm nan devan pitit ou, ou menm di pitit ou, pa al kay matant sa a, Paske w gen pwoblèm avè l nan kè, ou fè timoun nan gen rankin, e menm lè yon fèt ap fèt li pa ale. Lè l wè matant la, li pa salye l paske li konnen w gen pwoblèm avè l, w ap mete l nan move direk. Frè m ak sè m yo, ou pa konn wè nan legliz, al pa legliz isi a. Ou pa konn wè w konn nan legliz, konn gon seri jèn timoun ki konn salye w trè byen vin anbrase w. Ou pa yon lè l wè l pa anbrase w ankò? Èske w la? Pou sa l tande manman l ap di de ou. Pou sa l tande manman l ap di de ou, manman l gentan ènmi w, li ènmi w tou, li p ap anbrase w ankò, l ka pase di w ay. Te konn gen fèt k ap fèt, li vin lakay ou, li pa pral vin nan fèt lakay ou ankò, paske manman l se ènmi w, li menm li se ènmi w. E pa tout bagay ou pale devan timoun. Ou ka gen yon pwoblèm ak moun legliz, se lòm ou ye. Ou ka gen yon pwoblèm ak yon frè, yon sè legliz la. Men pa ka devan pitit ou pou ap pale sa. Devan pitit pou ap di, ah se entèl menm, frè entèl menm, se sesi, se sela. Kot levanjil w ap bay timoun nan? Se limyè ou genyen an ta dwe bri pou lòt ki nan tenèb kapab konnen sa yo rele lali. Lè w fè sa, ou se yon Ewodyas tou. Gen moun k ap joure devan pitit yo. Pitit la konn joure tou. Pa al kay entèl. Se matant li, se tonton l. Mezanmi, lontan Ayiti te bon, m pa konn si l gate kounye a. Lontan Ayiti, yon moun ap sòti, gen vwazinay, depi gen vwazinay, kè l pa sote. Li di, e, makomè entèl, makomè entèl, m ap sòti dèyè timoun yo nan men w. E sa l di? Depi l pa la, timoun nan fè yon dezòd, li rale sentiwon l, li ba. Epi, potko gen, peyi a potko gate konsa. Moun nan ap fè manje, li pa bezwen w te la, li pa bezwen mande w si l mèt bay pitit li, li bay pitit ou manje, li manje. Li rankontre pitit ou nan lari ap fè dezòd, li kase w frèt li. Kounye a, pwòp paran timoun nan, nou fè l ènmi avè l paske nou pale devan l. Ou pa ka al lakay. Lè w fè sa, ou se yon Ewodyas, ou se yon Rebeka. Genyen k apiye pitit yo nan bagay y ap fè. Ou konnen jenn gason, ou wè l ap antre lakay ou, yon jenn fi, fason l ap fè a, epi w ta pale avè l pou di, men m pa konprann non, jan w ap antre lakay la, jenn fi sa a. Pa bliye w gen pitit fi tou. Gen dya, kòm yo konn di lò nan mwen e ti kòk m genyen. Zafè ti poulèt. Gason pa konn pèdi, se fi k konn pèdi. Men w gen pitit fi tou. Sa pitit gason ap fè pitit fi lòt la, èske w t ap dakò yon moun fè w li? Lò, pa twò lontan m ap pale, m ansanm ak yon moun, yon granmoun wi, silvouplè. M ap pale avè l, l ap pale de pitit li, yon pitit gason li ki gen madanm isit, ki gen yon lòt madanm Ayiti. Pandan fi a Ayiti a rele l, li te bliye ke met telefòn li nan pòch. Ou konn magouyè telefòn toujou nan pòch. Ou pa janm depoze l. Li te bliye l al nan batroum. Fi a rele l, se madanm li pran telefòn nan, li wè foto fi a parèt. Lè l al kote l, li di, oh! Li di non, sa se yon sè manman, se yon fanmi bagay konsa. M tande manman gason an k ap pale, l ap esplike bagay la. Li di, a men wi, entèl la, li gen lòt fi Ayiti wi. L ap di sa an griyen, an griyen dan. Men si se te pitit fi l, si se te mari pitit fi l la ki te gen yon lòt gason, sa w pa renmen pou tèt ou, ou pa dwe renmen pou lòt. Te gen yon manman Ayiti ki voye pitit li nan dlo. Nan yon font, nan fontèn piblik ou konnen, tout moun pral pran dlo. Men pa erè, pitit li a genlè al gen yon pwoblèm ak yon ti granmoun. M pa konn si se yon pawòl ti granmoun nan di l, si se pouse l pouse l, men gon pwoblèm kanmenm. Pitit la al lakay li move, l ap kriye. Men, manman sa a se yon gran jipon. Ayayay, yon pate cho! Yon moun ki pa manje anyen frèt. Gen moun sa yo anndan legliz tou wi. Menm si se pa isi a, men gen legliz ki gen moun. Mwen m pa manje anyen frèt, tout moun ki konn kiyès yo rele m. M pral jwenn avè l, m ap kase met nan men l. Yes, medam misyonè. Yes manm koral. Pral kase met nan men l. E sa m bliye m pap di l. Lè fini vin legliz la, quelle assurance, je suis sauvé, quelle assurance. Men Bondye konnen w. Pastè a pa konnen Bondye kon. Yon gran jipon voye pitit li nan dlo l al gen pwoblèm ak yon ti lepè. Ti gason ap kriye. Manman di kisa w genyen? Li esplike, kòm ou konnen l pap bay verite a menm. Petèt se li tonton. Men li gon pwoblèm. Manman pa mande l anyen twòp esplikasyon. Li di, devan, ou pral montre m kiyès ki t ap ba w pwoblèm nan. M pral montre yo kiyès yo rele mwen menm nan katye a. Devan dèyè w. Li rive nan kote y ap pran dlo a, li di ti gason an, montre m moun nan sèlman. Li montre l li. Kisa l ta fè? Li ta di, m wè pitit mwen ap plenyen, l ap bougonnen, sanble l te gen yon pwoblèm avè w, men kisa, e pa sa pou l ta fè? Kisa k te pase menm? Èske se te pouse w te pouse l? Kisa k te genyen? Li pa ban l anyen, li di ti gason sèlman montre, li montre l ti lepè a, ou konn sa l di? Li di pitit li a, bay misye yon sabò ban mwen. Se yon ti malere. Pitit la ezite. Li di, se mwen k ap pale avè w wi. M vle w bay ti lepè sa a yon sabò ban mwen. Konn ti gason an bay lepè a yon sabò. E pandan l pran pitit li, li vi. Ou pa fè sa. Men gen bagay ou fè yo sanble. Gen moun ki di pitit yo, pe wè janm di entèl bonjou. Ka kòman sa rele? Èske w ap leve yon timoun, menm si w monte gon pwoblèm ak yon moun, pou w fè yon timoun ba yon moun yon souflèt yon granmoun? Li pran pitit li deplase wi, ou konprann? Menm jan nèg y ap fè la Ayiti, rale zam li touye yon moun, apre sa l al bwè kafe al chita, pa gen moun k al di l anyen. Kraze brize. Paske l gen pou monte yon gran jipon, l fè timoun nan bay granmoun nan yon sabò, apre sa l pran pitit li la. Pa gen anyen k ka rive. Ou pa t ap fè sa ou menm. Men gen lòt bagay ou fè ki paske ou toleran twòp. Jodi a medam yo ap gen pwoblèm avè m, e pa fòt mwen. Jodi a pou medam yo, yon jou pou gason yo tou. Paske gen anpil bagay ki pase dwòl. Pafwa se yon manman ki respon. Yo renmen pitit la twòp. Èske se renmen vre? Gen manman ki pa janm tape yon timoun yo. Gen manman menm yon, gen de lè fò fè, menm yon bri fò fè nan tèt timoun nan, fè l konprann li. Kòmsi poutèt ou nan Amerika, menm yon kout senti ou pa sou timoun. Lè polis la vini ou pa ka pale avè l. Ou pa janm bay timoun nan menm yon tap, menm yon bri ou pa fè sou, menm yon sanksyon ou pa janm ba li. Amerika. W al wè l nan prizon. Gen bagay ou pa fè men gen bagay ou fè yo ou twò mou. Sepandan, nou pral fini. Malgre sa medam yo nou t ap pale jodi a. Sepandan, gen de ekstrèm. Pafwa manman yo pran ekstrèm, yo twò toleran, yo twò dou, men gen papa k twò di tou. Gen de lè tou se nou menm ki fè pitit yo pa ka pale avè nou. Gen papa k pa janm souri a pitit yo. Gen papa k pa janm bo pitit fi yo, ki pa janm anbrase l. Gen de lè menm si w pa kapab, fè kòmsi w ap leve l non. Se sou afeksyon l ye. Bon, jan w wè m, e toutan m ap leve Rachel wi. M leve l. E pitit ou, e pa sèlman, kòmsi se yon leta ou ye, se sèlman a bout baton an pou pale. Lè pou pale an chèf ou pale, men gen de lè pou pase men nan tèt pitit ou a. Anbrase l, pale avè l, di l kòman l ye, fè yon ti chita kote l, pandan l ap manje, pran yon ti bagay nan sa l ap manje a. Ou pa janm fè sa, kòmsi gen moun ak pitit yo, yo toujou move, alò pou gason yo. Se sèlman pase lòd, joure. Pase lòd, m pa vle sesi, m pa vle sela. Pa janm gon souri. Gen de lè se ou menm ki fè sa. E ou t responsab wi. Enben, ou pa zanmi m, ou pa ka pale avè m. M al kot manman m. Manman an ap konprann mwen. Sèlman pafwa manman an twò toleran sèlman. Alò tout ekstrèm yo pa bon. Men papa yo gen de lè n twò di. Fò w zanmi pitit ou. Fò w chita bò kot pitit ou. Fò w pale a pitit ou. Fò w fè zanmi avè l. Pou w pa fè l al deyò a. Pou w pa fè l pèdi. Oubyen pou w pa fè l zanmi manman w sèlman. Bagay sa yo pa bon. Anpil fwaye yo rive, fwaye yo divize. O se zanmi manman yo ye oubyen se zanmi papa. Non! Manman ak papa se de granmoun ki nan kay la. Yo tou de merite respè. Men fò w konn kòman pou jere. De manman ki te bay pitit yo move konsèy. Rebeka te bay Jakòb, pitit gason l, move konsèy. E Ewodyas te bay pitit fi l move konsèy. Nou swete, ou menm ki la, pa janm bay pitit ou yon konsèy ki p ap mennen l nan laverite. Petèt ou ka ap panse se renmen w renmen l twòp. E pa renmen w renmen l. Toujou ba l bon konsèy, menm kan l kriye. Gen de fwa fè timoun nan kriye pi devan pou l ka di, Mèsi manman pou sa w te fè a. Gen de lè fò w pini timoun nan, gen de lè fò w sevè avè l, lè pou w ri avè l ou ri. M swete pa gen nou youn la ki toleran. M swete pa gen nou youn la ki menm jan ak Rebeka ak Ewodyas, men w ap leve timoun yo swivan Labib, swivan Levanjil. Que Dieu vous bénisse. Rive enprime. N ap kontinye priye pou li. Nou swete wè w aswè a ankò yon fwa pou vin tande les mots ki genyen nan kantik ki va chante aswè a. Pandan ke w ap medite sou pawòl sa yo, sou konsèy sa yo, sou egzòtasyon sa yo, nou vle mande a ou menm ki la, ki poko konnen Lesenyè, ki ta renmen fè lapè avèk Lesenyè, ou ta renmen kounye a ou aprè sèvis la pou nou priye avèk ou, Nou envite w fè sa e n ap mande w kanpe pou chante ansanm avèk nou kantik ke nou jwenn nan Le Livre des Chants d'Espérance, le numéro 279. Si vous saviez quel Sauveur je possède, il est l'ami le plus tendre de tous. An nou kanpe, silvouplè. Pastè Boyer ap fè nou onè fè lapriyè final pou nou menm, pwononse les propos de bénédiction, e aprè nou chak nou va sòti nan ban an, youn kenbe men lòt pou nou chante Béni soit le lieu. Seigneur, merci pour le message de ce matin. Veuillez nous bénir. Veuillez nous aider à sortir de ce temple rempli de ton Esprit Saint. Aide-nous à mettre en pratique de tout ce que nous venions d'entendre de la part de ton serviteur. Merci pour ta grâce. Merci pour tant d'expériences que nous avions faites avec le message de ce matin. Nous te disons merci. Bénis ce prédicateur de ce jour. Bénis ses enfants. Bénis sa femme. Bénis sa famille. Oui, ses parents qui l'ont préparé ainsi. Père, nous te disons merci. Et permets que chacun de nous, Seigneur, maintienne le sujet de ce message, les mots donnés, et permets, Seigneur, que chacun de prenne la responsabilité de pratiquer de ce qu'il venait d'entendre de la part de ton serviteur. Ces grâces, Père, nous te les réclamons dans le doux nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Et maintenant que la grâce de notre Seigneur Jésus, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit reste et demeure avec vous tous, dès à présent et au siècle des siècles. Allez en paix, que le Seigneur vous bénisse.